man, sa w tande m di w la, man. Se pa de plezi non, papa. M tande gen anpil nèg, yo vin nan Madan Gougou, se plezi yo vin pran. Mwen shopping m vin shopping bò yo, man. E m pa konn ki nèg k ap pran ti pitit medam yo nan zòn nan, man. Pakèt bèl fanm, man, nèg ap vire, mwen m pa ka vire, man. Ah, fò m wè ki nèg k ap bay pwoblèm nan zòn nan konsa, man. Yeah, sa w tande m di w la. Ebyen, m ap kite w la, brother, man. Yeah, respè, bro. Oh Jezi. M pa kwè sa. Pou di w ap fè m sa. Chak dimanch yon sèl bagay la. Kite m non la kou pa janmè soti avè m. E lè nou te fèt marye, pa konsa l konn trete mwen. I'm tired. Atis, kenla, kenla, kenla. Cheri. Yon bi, wow. Zo, w ap byen pase wi la. Ah, mwen si m ap byen pase, sa se pa m li ye, Zo. M konn bagay yo deja, Zo. M konn bagay nèt. Pa mete m bò kote w, Zo. Ah, Zo, pa gen kesyon mete w sou kote, Zo. Se chache youn nan lari an, Zo, ou konn bagay yo deja. Oh, Zo! Tankou se yon bagay ki fasil, men li ka fasil pou ou, li pa fasil pou mwen. Oh, li fasil pou mwen, atis. Ah, Zo, mwen m jwenn pa mwen, m chache jwenn pa w la, mwen menm koze a pa m nan la, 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 la. Monchè, Zo, wè shopping k ap mennen m la, m ap chache, m ap shopping kanmenm, Zo. Respè, Zo, respè, bon bagay, respè, bon bagay, Zo. Bon bagay, bon bagay. Bon bagay, m kontan madanm mwen la. Ah, w ap pale de mennaj, cheri. Ou pa pale de madanm. M pa gen youn ladan, cheri. Wè. Kèt mesye! E sa k fè m pa ka jwenn yon grenn fanm nan zòn nan, men mesye k ap fè travay sa a. Misye kenbe tout ti grenn yo nan men l. Chèk apa dat m ap shopping m pa ka jwenn non. Kèt! Sa m ta fè? Oh, ok, m gon plan. M pral fè misye pèdi ni sak, ni krab. Mwen menm la, m mennen w la, cheri, se sèl ou m konnen, cheri. Men, ou pa pote m soti, Kòman kote pa pote soti? Alò, cheri, m ta wè yon moun, ou panse m t ap vin la ansanm avè w, cheri? Ou gon bèl sa w sexy sa, cheri. Sexy anpil wi, cheri. Se pa bikè pou lajan w tounen tonpi nan men m wi, doudou, mezanmi. Gade yon fanm ou gen pou mwen, mesye. Oh, makomè, sa k ap pase w konsa? Kouman w fè tris konsa, cheri? M pa gen anyen. Ou pa ok, ou pa abitye konsa. Oh, men di m non, sa k ap pase w konsa? Kòm se mon konpè mwen ye, m pa ka kache yon seri de bagay. Ou konnen chak dimanch, m toujou ap ekri Zo pou l vin lakay la. Zo toujou vin antre vè zòn 11è, midi, minwi, yo pa janm ka soti avè l e sa fè m mal. Gade m fin abiye, m rele li, li di m li ka manman l, l ap vin a 11è. You know, yeah, e sa k fè m mal, m ap pede kriye paske m vle soti lè dimanch e m pa ka soti a yon lòt moun, mon konpè. Mwen, ki kote w di Zokiki ye? Ka manman l wi. Zokiki ka manman l. Se sa li di m, e li di m sa, mari m p ap ban m manti, m gen lontan mwen avè Zokiki. Bon, men ban m di w. Met fanm sou ou, tande. Se kounye a m wè Zokiki sot ap pase la a. Avèk yon bèl ti fanm. Mari pa m nan? Oh, oh, on lòt. Si se pa li, w a di m kiyès. Zokiki, wi, m di w, m pa konn Zokiki, e pa zanmi m li ye? Oh, oh. Ala verite va komèt, pitit la sexy. Kisa? Mete fanm sou ou, cheri. Kisa? Epi nan ka sa, sa w konseye m fè, mon konpè? M pral mennen w al kenbe Zokiki. M ap mennen w al kenbe Zokiki. Ki bagay? Non, pa gen bagay konsa. Ou di m mete fanm sou mwen? M di w met fanm sou ou, m ap mennen w kenbe Zokiki. Ou di m mete fanm sou mwen? Oh, oh, met fanm sou ou, mache, ann ale. Epi nou prale? Nou prale, oh. Epi ok. Nou prale. Makomè, m ap di w sa, met fanm sou ou pou kenbe misye. Mete fanm sou mwen. Ou konnen m pa ka parèt, se mon konpè m li ye, fò m fè anpil atansyon. Vini, ann ale. Ou wè misye la, ou wè misye? Wi. Ou wè kòman l ap byen fè la? E pa mari pa m nan? Ha, w ap di m kiyès, m te di w sa makomè. Antouka, pa mete m nan zen non. Pa mete m, met fanm sou ou makomè. Fanm sou mwen. Wi, epi atake misye. Pa site non m non. Non. M ale wi. Pa site non m non. Yeah. Ok. Ebyen ok. Ah, e sa misye ap, gade misye, gade mari pa m nan, gade, gade yon fanm mesye. Gade yon bagay ki rans. Men di m twò dwa, bon jodi a mwen met fanm sou mwen mwen menm. Li pral wè ki moun ki madanm li a jodi a. Èske w ka esplike m a ki ti an afè w ye la? Hein? Èske w ka di m sa? Pa vin fè okenn bri la, ok? Ou pa konn dam nan, ni piti ni piti, m kite l lakay. Si w te kalifye pou m te mennen w la, m t ap mennen w la. E lakay m kite w, pa gen diskisyon pou fè la. Di manzè konsa w gen madanm, ok? Pou manzè chache wout li pou l ale, ok? Cheri, mache, cheri, mache devan. Hey, cheri, mwen di w mache devan. Wow! Cheri, cheri, tande m non, cheri. ki rive w. Gen de imilyasyon w pran. Si w pa gen may nan brenn ou, w ap pann tèt ou wi. Pou m wè mari pa m nan ka imilye m devan ti zagribay sa. Mari pa m nan wi. Gade, li pral wè ki moun. M pral met fanm nan fanm mwen. M pral met nan fanm nan fanm mwen pou zokiki wè ki fanm li pral pèdi a. E mezi m te twò dou. Misye pral wè ki fanm li pral pèdi a. Li pral wè. Ha nou de zokiki! Ou gen pou kwaze avè m, ou pral wè fanm ou pèdi a. M pral met fanm nan fanm mwen pou di ma princess ou pral wè fanm ou pral pèdi a. Mwen k di sa.